Bonjou, bonswa, Jista Agency, yon lòt fwa ankò nou vini pou n pote yon lòt nouvo videyo ba ou. Fwa sa a, randevou a sot lage. N ap esplike w sa pou fè egzakteman pou pran randevou a e kijan n pran l tou. N ap montre w yon ti videyo kòman n te pran l. An pasan, pa bliye abòne ak chanèl la paske w konnen san ou nou p ap ka fè ankenn pa. Pataje l ba yon lòt moun tande epi pou lòt moun ka wè kòman pou yo ranpli fòmilè a epi pou yo pran randevou a. An pasan, fò m di w sa, nou menm tou nou pran plizyè randevou. Nou ede plizyè moun. Men, si w ta bezwen èd pa nou, pa bliye avèk nimewo telefòn nou ki anba ekran pou antre an kontak ansanm avèk nou, ok? E si toutfwa tou gon pwòch ou ki bezwen randevou, pa ezite antre an kontak avèk nou, voye paj paspò w epi konsa n ap pran l. Imèl gwoup sa a, ok, imèl ki sou YouTube la, se yon imèl ke w kapab ekri nou tou, voye foto dokiman, n ap ede w pran randevou jan ke n kapab. Men pa bliye, depi nou ede w pran randevou a, ou gon ti frè patisipasyon w ap ban nou, ok, paske sa a li menm li konsène nou. Ann ale! La a n ap wè kòman paj la prezante, ok. E sa se konsa l parèt lè ke ou menm ou deja konekte pou pran randevou a, ok. Men gen moun malerezman lè a pa parèt. Ou wè nan lòt bò akote ekran sa se lè li t ap bay la. Se lè l te dwe bay, men malerezman l pa bay lè. Ok, sa vle di pou le moman la lè a pa parèt, men si lè a te bay w ap wè kote k make time nan, ok, la a li te sipoze ba w lè a la. Ok, epi apre sa w annik peze book, epi l ap annik di w randevou a konfime, epi l ap voye yon notifikasyon ba ou sou imèl ki pou di w fòk ou konfime randevou a. Atansyon mezanmi, li obligatwa pou nou konfime randevou a. E fòk nou al sou imèl la, klike. Se sa k fè, ou pa ka pran yon randevou avèk yon imèl pa yon moun. Ok, si w fè l konsa, si moun nan pa ase entèlijan, l ka pèdi randevou a. Randevou a ka rete san konfimasyon. Ok, se sa k fè anpil moun jodi a reyisi pase, se vre, men yo anpil tou reyisi e pa ka reyisi konfime imèl la. Pa bliye, jan nou ke toujou di w sa, nou toujou mete enfòmasyon disponib, ok, e sou Facebook, sou YouTube, e lejèman e TikTok. Nou poko twò fokis sou sa, ok. Nou fè transfè, nou vann ti tikè oubyen biyè avyon, jan nou di l an bon kreyòl la, nou voye minit telefòn, tout bagay sa nèt, se annik kontakte nou nan nimewo telefòn anba a, si w bezwen sèvis sa yo. Men sèvis nou yo, se yo plis pou moun ki Brezil epi Ayiti. Brezil, Meksik, Brezil, Chili, ok, Brezil, Beliz. Men yo pa twòp pou moun ki Ayiti, Ayiti, inikman Ayiti, Brezil. Men Ayiti, Beliz, konplike, ou konprann, paske gen lòt bagay nou pa ka ede w fè. Paske Brezil li menm li ba w dè opòtinite, kote ke viza dominiken pi fasil, viza Panama pi fasil. Nou ka ede w prepare dokiman pou w kapab jwenn chans ou la yo. Men gen lòt peyi nou pa ka fè anyen pou ou, ok. M panse l trè bèl lè n ap gade ti videyo sa a, w ap wè m toujou mete yon ti fon e de peyizaj brezilyèn nan, m twouve ki vrèman amizan. S on bèl peyi, n ap renmen l, degaje n omwen kote ti dlo a ap koule, ok. Nou sonje gon jwè, ok, ki rele Kaka, ok, s on bon jwè foutbòl, ebyen si n vini Brezil, nou kapab bwè dlo ansanm avè mesye sa a pou n enjoy nou, ok. Alò n ap trip. E pa bliye mezanmi, Brezil s on ti peyi ki vrèman respekte imigran, ki vrèman renmen imigran, ok, yo ba w travay, yo ba w opòtinite, si w pap fè tèt cho, ou kapab fè anpil bagay. Gen anpil Ayisyen mwen k Brezil ki fè kay yo, y achte kay, y achte machin, y al nan inivèsite, yo fè tout bagay yo trankilman. Brezil gen bèl plaj, li gen anpil bon bagay ki kapab atire w, ok, fè ke w toujou rete, m te kapab di, nan peyi sa pou enjoy, ok. Ebyen, zanmi m yo, kòm nou deja pral mete fen nan videyo a, ok, pa bliye, n ap di w si w bezwen yon tikè avyon soti Punta Cana vini Sao Paulo, nou ka ede w. Soti Santo Domingo vini Sao Paulo, nou ka ede w. Nou ka ede w tou si w bezwen achte yon tikè pou Beliz. Men pa bliye, moun ki pral Beliz yo, fòk ou gen viza tranzit Panama osinon viza tranzit Kolonbi. Men l ta pi bon pou tcheke viza tranzit Panama. Paske nou pa responsab lè nou vann yon moun tikè pou n di si w pa gen viza tranzit. Men pa mwayen de pridans ke Ayisyen ak Ayisyen, nou sipoze pito enfòme, paske nou konnen kòb fèt nan di, konsa ou gen dwa pa gaspiye kòb. Men mezanmi, toujou pran prekosyon nan tout sa n ap fè. Pa annik pran desizyon yo konsa konsa epi aprè sa pou n reklame moun. Ok. Mèsi anpil, pataje videyo avèk yon lòt moun. E m panse ti videyo sa te enteresan pou nou paske l ban tout detay yo. Kenbe la, si w pa t ko abòne avèk chanèl la fè sa kounya epi pataje l. Mèsi anpil, n ap toujou ret konekte avè w. Valeu!